Sam fè kadejak sou pitit fi l, Sam kouche pwòp pitit fi l, se sa k ap fè aktyalite sou tout rezo sosyo yo. Ou menm ki pa t konn Sam, Sam se yon tiktokè, yon youtubè ki deja konte plis ke 3 300 000 followers sou TikTok, li deja gen 1 milyon followers sou YouTube. Guys, Sam se yon tiktokè ki t ap vann yon imaj pwòp, yon imaj clean, ki te yon mach a swiv pou tout jèn. Ou pa ka fanm pou w pa ta renmen gen yon mari tankou Sam, ou pa ka gason pou w pa ta renmen chèf yon fwaye tankou Sam. Sam tout jounen ap fè videyo avèk pitit li, madanm ni, Sam tout jounen ap fè challenge avèk pitit li, madanm ni, Sam tout jounen ap vann pwodui sou rezo sosyo yo avèk pitit li, avèk madanm ni, Sam ap fè prank. Ou konprann? Sam ap fè bèl prank, Sam ap fè fanmi an sipriz, y ap sòti, y ap vwayaje ansanm. Jounen jodi a la se yon dosye ke Sam fè kadejak sou pitit fi l. Sam ap kouche pitit fi l e nou ka wè foto a, Sam nan prizon, Sam anba men lajistis. Ou menm ki pa t konn Sam, e m panse w ap wè foto a, w ap wè paj li yo, w ap wè tout rezo sosyo l yo. Ou menm ki te konn Sam deja, vin nan espas kòmantè a, di èske w panse, èske w te wè yon bagay konsa nan pèsonaj ou t ap swiv la.